Bonswa tout moun, se Wandine Patika. Jodi a mwen pral prepare yon peti dejene ki se spageti. An nou prepare li ansanm avèk mwen. Men pandan m pral prepare manje sa, mwen vle debat yon sijè ki trè enpòtan ansanm avèk nou. E gen anpil bagay nan lavi nou, nan sosyete a osi, nou rele yo nòmal. Tout moun ap fè yo, tout moun ap viv yo, men kesyon an se, èske paske li nòmal, sa vle di li bon pou nou? Mwen vle pale de kèk bagay ke nou nòmalize, men ki ap detwi nou ti kras pa ti kras, san nou menm, nou pa menm rann nou kont. Kisa bagay sa yo ye? Nou nòmalize vyolans emosyonèl. Nou kriye sou moun, nou imilye moun, nou manipile moun, nou di se paske nou fache. Donk, paske nou fache, nou aji dèfwa yon fason ki pa nòmal. Men, fache pa jistifye blese lòt moun. Ou ka toujou fache, men ou gen yon limit pou w fè sa. Ou pa oblije ap maltrete yon moun jis paske ou fache. Pou mwen, se pa yon bagay ki nòmal. Aprè, nou nòmalize pa geri sa ki te fè nou mal. Nou di, m pase sou sa, men vrèman, nou pa janm geri. Donk, si nou pa geri, sa nou pa geri a, nou repete li sou moun ki pa t fè nou anyen. Donk, li nòmal lè nou blese pou nou geri tèt nou avan menm ke nou kontinye. Sinon, li p ap bon pou ou e li p ap bon pou antouraj ou. Nou nòmalize chòk timoun yo. Ya, nou toujou panse timoun yo pa konn soufri. Kòmkwa yo pa gen emosyon e se jan de refleksyon sa yo ki vin ba nou granmoun malonèt sa yo nan fiti. Donk, timoun yo gen san, yo nòmal, yo se imen menm jan ansanm avèk granmoun yo. Donk, yo konn blese, yo konn gen pwoblèm, yo gen emosyon tou. Donk, lè nou blese timoun yo, li enpòtan pou nou mande yo eskiz, li enpòtan pou nou pale ansanm avèk yo e konnen sa k ap travèse yo, konnen kisa ke ki nan yo menm ki pa nòmal e ede yo. Se vrèman enpòtan koz timoun merite sa. Lòt bagay ankò, nou nòmalize lefè ke nou toujou ap di se lavi pou tout enjistis. Nou menm Ayisyen nou konsa vrèman. Lè nou banalize enjistis, nou toujou ap di se lavi. Pou tout sa ki rive nou, ki pa nòmal, nou toujou vle repete mo sa ki se, se lavi. Ki pa nòmal, ke nou bezwen, li enpòtan pou nou chanje sa. Nou nòmalize osi mank kominikasyon nan fanmi. Souvan fwa, silans vin pi fò pase lanmou, epi relasyon yo vin frèt. Yon fanmi se yon benediksyon ke Bondye ba ou. Koz se pa tout moun ki gen chans pou yo fonde yon fanmi. Se pa tout moun ki gen chans pou yo viv nan yon fanmi. Donk, si ou menm, Bondye fè w gras sa, e ke ou gen yon fanmi, ou ke ou bati, menm yon fanmi ke ou leve, ke ou jwenn, li enpòtan pou nou gen yon bon kominikasyon antre nou. Sa ap rapwoche nou youn prè lòt, e sa ap ede nou osi. Se trè enpòtan pou nou an amoni ansanm avèk fanmi nou. Si toutfwa ke fanmi sa, li vle sa, e ke li vle w nan vi l, li aksepte w nan vi l, li nòmal, li bèl lè ke yon fanmi an amoni. Lòt bagay ke nou nòmalize ankò, nou nòmalize rete nan yon relasyon ki fè nou mal. Nou rele sa lanmou, men se soufrans, se abi emosyonèl ak pèdi pwòp tèt nou. Donk, si yon relasyon p ap mache byen, si yon relasyon fini, donk se nòmal pou nou ale, se nòmal pou nou mete fen avèk li. Nou pa oblije rete yon kote, kote ki pa fè nou byen, kote respè nou pèdi, kote ki ap fè nou plis mal. Nou nòmalize ankò soufrans gason. Souvan fwa, mesye yo pa pale de sa ke yo santi, yo souri deyò men anndan yo kraze, e sa mennen tou dwat nan depresyon ak kòlè kache. Le pli souvan, m konn tande lè yon gason gen yon bagay ki ap fè li mal e ke li kriye, e nou gen entansyon di l, sa w fè konsa monchè, se gason ke w ye. Gason yo se imen, gason yo gen san, gason yo santi, yo gen sans, kòmsi pou yo santi lè yon bagay pa fè yo byen, se nòmal pou yo reyaji. Si w kriye lè yon bagay pa fè w byen, si ou bezwen èd, si w mande èd, sa pa fè de ou yon fanm pou sa. Se imen nou ye, nou gen sans pou nou santi tou sa ki pa bon ki ap pase nan nou, feeling, nou gen feeling. Donk se nòmal si gen yon bagay ki pa fè nou byen pou nou kriye, pou nou mande èd. Li pa gen anyen a wè ansanm avèk an lach, se pa sa ditou. Donk m konnen ke souvan fwa yo nòmalize ke yo di ke gason yo pa gen dwa pou yo kriye, gason pa gen dwa pou plenyen, gason pa gen dwa pou mande èd, men se pa sa ditou li ye. Nou gen dwa pou nou fè tout sa ke yon fanm fè lè li nan moman ke li bezwen sipò. Kidonk, si ou se yon gason e ke ou tande mesaj sa jodi a, m vle fè w konnen ke si w nan rive nan yon moman ke ou bezwen pale avèk yon moun e ke ou bezwen èd, ou bezwen defoule w, li nòmal pou rele madanm ou, pitit ou, oswa yon zanmi, oubyen nenpòt moun ke ou santi w alèz la pou pale ansanm avèk li. S'il le faut pou kriye nan bra moun sa, ou gen dwa pou fè li. Se nòmal, sa fè de ou yon imen. Se nòmal pou kriye, pou mande èd, olye pou kite sa ki anndan w lan rete la ap manje w. E lòt bagay ankò ke nou nòmalize, nou nòmalize travay san repo jis paske nou panse nan tèt nou se sa ki ap fè nou reyisi pi vit. E konsa nou pèdi sante mantal nou, fanmi nou, epi nou rele sa siksè. Pandansetan sa pa gen anyen a wè ansanm avèk siksè. Lè ou pran tout tan w, ou bay li nan travay e ke ou pa la pou madanm, ou pa la pou pitit, ou pa la pou mari, ou jis ap travay pou yon fanmi ki divize. Kote timoun sa a, lè l gen yon pwogram oubyen li gen yon aktivite lekòl li, e ke li wè lòt timoun toujou vini ansanm avèk paran li, epi li menm, li pa kapab al, paran l pa janm la, pa janm prezan pou li, pou aktivite l yo. Sa konn fè timoun sa tonbe nan depresyon, e timoun sa konn pafwa ap reyaji yon fason ki pa nòmal, ki pa fòt timoun nan ditou, men pito fòt ou paske ou pa janm la pou li, pou w ba l tan, ou pa janm la pou li pou w aplodi li, ou pa janm la pou li pou w felisite li. Donk, timoun sa a, li toujou panse ke li pa enpòtan e ke ou pa ba l tout enpòtans ke w ta dwe ba li. E sa vin fè timoun sa a aji yon fason ki mal, li konnen ke si l aji tèl fason ki mal, ki pa nòmal, se sa k pral fè ke je w fikse sou li. Donk, li ap pwofite pou l fè sa ki mal pou kapab reyaji. Ann pa kite sa yo rive jiske la. Li enpòtan pou travay, travay enpòtan, men li enpòtan osi pou bay fanmi w tout tan ke yo merite, tout tan ke yo bezwen. Koz lafanmi se premye bagay ki enpòtan nan vi yon lòm. Donk, bay fanmi nou tan. N ap travay, se vre, travay enpòtan, men bay fanmi nou tan osi. Lòt bagay ke nou nòmalize, nou jije moun san menm konnen istwa yo. Ya. Sa fè nou vin frèt, san konpasyon e li kraze solidarite antre nou. Pafwa moun ap travèse yon difikilte, moun nan ap travèse yon moman ki vrèman pa nòmal pou li e ke nou gen tandans jije moun sa, nou gen tandans blame moun sa san ke nou pa konnen vrèman kisa moun sa ap travèse anndan li, ki pwoblèm moun sa genyen nan moman an. Mwen ap swiv yon bagay pou le moman e mwen vin santi ke nou menm Ayisyen nan moman an sa ki rele sansibilite, sa ki rele konpasyon nou pa genyen l ankò youn pou lòt. Nou plis la pou nou jije, nou plis la pou nou blame, nou plis la pou nou fè moun sa vin santi l pi mal, olye pou nou youn la pou nou ede lòt, pou nou soufri avèk lòt, pou nou ede moun sa leve olye ke pou l rete atè a, ki vrèman domaj. Donk, se tout bagay sa yo ke nou nòmalize e ke ki pa fè sans ditou. Bon, n a kanpe la. Donk, m swete ke nou te satisfè pou videyo sa. E mèsi paske nou te la, nou te ansanm avèk mwen pou nou te fè peti dejene sa. Pa bliye abòne, like, n ap wè nan lòt videyo. Bye bye.